Bonjou frè m ak sè m yo, nou kontan pou nou antre lakay ou. Depi w tande ti son sa, se yon ti tas lespwa ki ap reveye w pou di w leve, ann kòmanse jounen ansanm. Maten an nou kontan pou nou antre lakay ou. Sa fè lontan nou pa tande, men mwen pa lage w yon pa nan lapriyè. Maten an mwen vle antre lakay ou avèk le Psaume 103, le verset 8. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Frè m ak sè m yo, gen pafwa nou fache pou nenpòt rezon, kèk fwa nou santi nenpòt bagay fè nou pa kapab pale. Men lakolè se yon emosyon, se yon emosyon pwisant, pafwa ki jistifye men souvan destriktiv. Frè m ak sè m yo, lè nou pa ka kontwole kolè nou, nou vin fristre, nou vin imilye tèt nou, e moun k ap gade nou an, yo fè rizib nou. Paske lakolè, byeneme, li ka fè nou fè anpil bagay ki pa bon. Kolè se yon bagay ke w pa ka kontwole. Kolè se yon bagay ki blese, se yon bagay ki divize, se yon bagay ki detwi dè relasyon. Ebyen maten an, mwen rantre lakay ou pou m di w kèlkeswa sitiyasyon an, ou bezwen kontwole kolè w. Paske, mwen menm avèk ou menm, pafwa nou fè tenten pou nenpòt bagay. Oubyen pafwa nou tande yon bagay men nou pa ka kontwole tèt nou. Menm si li difisil, mwen vin kote w maten an pou m di w, kontwole kolè w. Nan Pwovèb 19, vèsè 11, li di, L'homme prudent est lent à la colère, et il met sa gloire à oublier les offenses. Se pou w pridan, se pou w saj, se pa nenpòt ti bagay pou ki fè w fache. Refleksyon sa a, l ap ede w pou konnen kòman pou kontwole kolè w. E Labib di nou nan Egzòd 34, vèsè 6, L'Éternel passa devant lui et s'écria, L'Éternel, l'Éternel, Dieu compatissant et miséricordieux, lent à la colère et riche en bonté et en fidélité. Frè m ak sè m yo, nan Neyemi 9, vèsè 17, li di, Mais toi, tu es un Dieu prêt à pardonner, compatissant et miséricordieux, lent à la colère et riche en bonté. Piske mwen menm se pitit Bondye, ou menm se pitit Bondye, se pou nou fè menm jan avèk Bondye. Se pou nou fè prèv de pasyans, se pou nou padone rapidman, reponn avèk dousè, epi kiltive labonte. Te gen yon papa ki te gen yon pitit, epi kounye a la, li te an kolè, l ap kale pitit la. Men l te renmen pitit la anpil. Epi pandan l ap kale pitit la, epi li voye yon kout sentiwon dèyè pitit la, epi bouk sentiwon an soti nan sentiwon an, l al frape pitit la nan zye pandan l ap kale l. Remakez-vous bien, li pa t ap kale li avèk bouk la, men bouk la soti l frape nan zye, epi kounye a la, pitit la pèdi zye a. Pandan l ap grandi, yo poze l kesyon, Kòman fè ou pa gen zye? Epi l ap di, Se papa m wi, men papa m te renmen m, men lè l ap kale m, li t ap kale m avèk kolè. Ou wè sa kolè fè w fè maten an? Pran swen pou w pa fè kolè, tande. Paske lè w fè kolè, w ap pèdi anpil. Gen yon mesye ki te gen yon chyen, pandan l gen chyen an, men l renmen chyen anpil, epi gen yon vwazen ki te rele li pou l al ede l avèk yon sitiyasyon kote ke l te bezwen ede l pou l kapab ranje kay, pou pote kèk mèb yo te fèk rantre. Epi pandan l deplase sèlman, epi gen yon koulèv ki vin atake yon ti pitit nan yon bèso. Epi chyen an goumen avèk koulèv la, epi san koule atè a, epi chyen an kouche devan pòt la, epi l ap veye. Epi chyen an pran timoun nan, epi li mete l anba kabann nan pou si lòt koulèv vini pou yo pa pran l. Lè mèt koulèv la vini, san l pa reflechi, li rale zam li, li tire chyen an. Epi kounye a la, l ap fè move san, di gade sa, kòman li tiye pitit mwen. Epi pandan l ap fè move san, epi tande pitit la ap rele anba kabann nan. O, gade, non, mesye a regrèt anpil. Men m ap di w yon bagay, menm si li regrèt, men li gentan pèdi chyen an. M pa konn konbyen pèt ou fè paske ou renmen fè kolè, ou pa ka kontwole kolè ou. M ap di w yon bagay maten an, pandan w ap koute m, ou fenk reveye, pa fè kolè pou nenpòt bagay, kite Bondye aji pou ou. Pa kite kolè anpòte w. W ap fè twòp pèt. E kite m di w, gen 5 bagay m ta renmen w fè. Se pou w pran rekil. Avan w reyaji, respire pwofondèman e lese pase lemosyon. Priye, mande Bondye pou l ba w lapè e lasajès pou reponn avèk amou. Epi, koute kè w. Souvan lakolè nè d'un malentendu. Fon ti tan, pa pale, repoze, epi chwazi ladousè. Nan Pwovèb chapitre 15 vèsè premye, li di nou konsa ke une parole douce calme la fureur. Epi, ou konnen, se pou rete, pa fè nenpòt, pa aji nenpòt kòman. Epi senkyèm bagay, padone rapidman. Ne pas laisser la colère s'enraciner, le pardon libère. Evite lakolè, byeneme. Se pa, piga nou nye emosyon nou yo, men nou ka transfòme kolè nou yo an sajès. Se pou nou chwazi pito ke nou fè bak lè nou wè konfli. Lè nou wè, e pou nou pa agrese pou nenpòt bagay. Epi konsa, Bondye va beni w, Bondye va pran swen w. Ebyen, m ap kite w maten an avèk pawòl sa. Senyè, ede m pou m pa fè kolè. Ede m pou m pa mache ap fè kolè. Ede m pou m viv pou yon lòt fason. Mwen priye w o non de Jezi. Amèn. Ale an pè. Ke Bondye beni w. Bòn journée dans le Seigneur.